Se mwen la, m wè blan, m wè blan Sendomeng. Èske Rossini se video lal fè a blan oubyen se jwe Rossini al jwe a blan? M ta renmen konnen èske fanm sa kraze a Rossini? Men m di Rossini. M ta renmen konnen èske fanm sa kraze a blan vre? Jan m wè blan ap manyen fi sa. M ta renmen konnen èske fi sa ouvè pye l ba blan? Non se sa m ta renmen konnen. Mwen m ta renmen konnen tout chèlbè sa kap fèt la la. Èske se pa kòb kap fèt oubyen jwèt kap fèt? Èske se bon fanm blan vre? Èske fi sa ouvè pye l ba blan? E sa m ta renmen konnen. Kite m swiv toujou. Ou konnen mwen menm. M renmen gad bagay yo. M gade, m gade. Apre sa pou m pale. Men èske son jwèt kap fèt oubyen son tout bon? Paske la m pa ka konprann bagay sa. Kap di kote jèn fanm anfòm sa la m ap gade a la. Kote blan ka kraze l? Hein? Jèn fanm anfòm sa la. Jèn fanm anfòm sa la. Kote blan? Kote blan ka kraze jèn fanm sa la? Bon, Rossini gen dwa sa afè pa l l ap regle, misye ap fè fim, mwen m pa gen pwoblèm avèk blan, blan se afè pa m, tout moun konn sa. Men, tande byen, èske se madan blan vre? Tande byen, mesye, tande byen, èske se madan blan vre? Ah, tande byen, tande. Tande, pa jwe, pa jwe, pa jwe. A vle di kounye a la pou blan ap kraze sou pè Jojo? A vle di a mesye kounye a pou blan gen fanm sou pè Jojo, a vle di la pè Jojo pa janm kraze. Tout joure pè Jojo ap kraze la. Tout joure pè Jojo ap joure Chantal la la. E pou fanm wi. Se kraze Chantal pa kraze a pè Jojo wi. Antouka m ap gad Chantal la papa. Men m wè plis moun k ap joure Chantal e fanm. Poukisa la? M wè gen anpil fanm k ap joure Chantal. Poukisa y ap joure Chantal la la? Men kòmsi n ap joure Chantal. Bann ke fanm sa rele ankò? Rachel sa. Vye fanm sa k rele Rachel avèk lang blanch li an. Lè m pran n depatcha l. Vye fatra k rele Rachel sa. Avèk yon vye lòt malpwòpte k rele Sankan. Yo san devan, yo san dèyè. De kaka sa yo. Tande byen, lè nou kole nan mounda, lè nou kole nan mounda Chantal konsa. Kòmsi lè pè Jojo t ap joure pitit Chantal yo, nou pa t janm wè sa. Wi! M pa renmen jwenn pè Jojo deyò a. Men tande byen, ou te yon fanm, ou te yon fanm, pou gon nèg nan kay ou, pou l pran pitit ou l ap di l betiz live devan 1000 moun, dèfwa 2000 moun, l ap di pitit ou betiz, kounye a nou menm n ap pran pòz nou, nou gen pwoblèm avèk Chantal. Men ban m di nou, kòm mwen menm, kòm mwen menm m pa nan menm liy avè nou, kòm nou menm se afè pa nou n ap fè, m ap fè afè pa m sou Facebook. Men nou sanwont anpil lè m tande nou k ap pale, lè m ap gade nou k ap ranse. Lè w pran vye Rachel ki sanble ak krapo a, avèk lòt sankan sa k sanse madanm Laplanta a. Lè w pran 2 malpwòpte sa yo ki kòmsi pran Facebook la e pou yo l ye. M pa ka konprann bagay sa. Pè Jojo ap fè dezòd, nèg a p ap benyen, li p ap kraze Chantal. E nòmal pou yo fout ou deyò. Ou p ap peye bil, ou pa vle peye bil. E bon w ap peye bil yo mete w deyò. Bon isi a la, e sèl kote moun pa ne jwa. Bon isi w ap peye bil, fanm nan, epi fanm nan pran savon, fanm ap mete w deyò. Hein? Bon isi w peye bil fanm mete w deyò. W ap peye kay fanm ap mete w deyò. Bon kounye a w p ap peye kay. Kounye a lè w ap gade vye Rachel, men lang ni blanch, tankou fanm k ap manje tè sou moun pa. Bon m wè tout moun kont Chantal. Kisa fi a fè la? On valpa ap ranse, chita ranse. Yo fout kaka deyò. M pa ka konprann nou tout ap jwe Chantal e fanm pa e Chantal nou ye, nou tout ap di Chantal betiz pou kiyès pou pè Jojo. On fatra k ap di pitit fi a betiz hein, on fatra k ap di pitit fi a betiz li joure l jan l vle hein, ap joure pitit fi a, ap di timoun yo madivin, masisi k ap fimen bòz, kounye a fi a fout nèg la deyò nou menm kòm fanm se nou k ap joure Chantal. Chantal pa zanmi m mwen, m pa konn Chantal la mwen menm. M pa konn Chantal la, m pa konnen l. Men mesye kòmsi fanm a fanm, fanm a fanm, se nou k ap denigre Chantal. Oh Chantal mal fè. Tankou nou menm nou t ap dakò pou ta gen yon nèg konsa nan vi w tankou pè Jojo. On nèg moute la l di w betiz maten, l di w betiz a midi. Tout ti sa nèg la fè nan yon kay li vin repete l sou Facebook. Ou menm kòmsi n t ap gen kè reta nèg sa. Non e vre, mwen menm pa nan voye moute pou Chantal, m pa konn Chantal la. Men lè kè m fè m mal, lè m ap gade m wè se menm fanm bay Chantal yo k ap di l betiz. Vye Rachel sa, lè m pran l, m depatcha l, li tounen pi rèd. Depi gon ti pwoblèm sou Facebook la, Rachel lage tankou mèt Facebook li. Depi gon ti pwoblèm, Rachel la gentan moute tankou se mèt Facebook li ye. Non men pran pè Jojo. Hein? Pran pè Jojo, nou renmen n konsa, pran n. Yo mete towo a deyò avèk yon ti. Ou konn pwoblèm m gen a pè Jojo? Yo mete l deyò a sa chè twòp. Pè Jojo genlè pa janm gon malèt. Pè Jojo genlè pa janm achte yon malèt. Pè Jojo genlè pa gen malèt kòmsi de rezèv, si gon pwoblèm pou l achte. Nan tout relasyon pè Jojo, lè yo mete l deyò avèk yon vye malèt wi. Pè Jojo, tout fanm mete l deyò avèk yon vye malèt. Li pa janm gen anyen. Mwen, m di nou sa klè, mwen, m pap janm pè nou isi. E m pap janm pè nou. Nou ka moute vin pale kaka, m ka pale kaka tou. Kisa n ka di m pa ka di? Nou ka moute vin jape, m ap plen bounda nou isi. E mwen k mèt peyi a, e mwen k gòj peyi a. Menm si nou wè m poze la, m pa la, relax. Menm si nou wè m pa la, relax. Afè n ap ranse, ranse nan figi moun. Hein? An ranse nan figi moun, on nèg te konn t ap dakò. Menm si pè Jojo te konn ba Chantal milyon, ou pa sipoze ap di pitit fi a betiz. Si e bounda Chantal w ap plen bounda Chantal atè. Si e bèl, ou konn sa m di w se yon flannè. Si w ap plen bounda Chantal, plen bounda Chantal atè. E pa chita moute la 2000 moun ap kriye, oh ban m ti kat bidjez, bay kokorat abitan. Tande byen, mwen m pa gen pwoblèm moun joure Chantal, mwen m pa gen pwoblèm. Men, plis moun wè k ap joure Chantal, genlè se moun ki renmen pè Jojo. Lè w ap gade vye Rachel ki fin mouri, ou pa janm tande sa, depi yon zen lage la, li vin ranse avèk lang blanch li a. Hein, e mache ranse nan figi moun, kisa fi a fè nou la? On nèg ap joure san rete di, yo fout kaka deyò, fout malpwòpte a deyò. On vye moun fou ye, yo dejwe w. Hein? Pou on nèg, pou on nèg ou ka on milyon dola, ou gon Cadillac l ap pran pann gaz avè w. Non m pa fache non. Cadillac pè Jojo pa pran pann avè l. Pou on nèg ou gen Cadillac, w ap pran pann gaz non Cadillac. Hein? M pa konn bay sa. Antouka m ale. M gen bagay m al jere la antouka. Antouka m renmen nou anpil. Kite m ale tande. Kite m ale tande. Bann renmen sa. Bon ou konnen djaz peyi a. N ap bat yo san albòm. Bon menm la lè a rive la. Gen bagay m pral jere bagay enpòtan. M ale. Yo rele m Jimmy Danger men antouka. Ban m wè, ban m wè ki tenis ou mete. Ah, m pa menm ba w wè sa k nan pye m. Pè Jojo, nèg sachè a, li pa janm, li pa janm gon malèt. Bon, Pè Jojo gen paspò. Èske Pè Jojo pa janm fon vakans pou l gon malèt oubyen kòmsi pou yon nèg ou di w se ameriken ou pa janm fon vakans, ou pa janm fè anyen, menm yon malèt ou pa gen. Hein? On nèg ou di w se ameriken wi, ou gen paspò, ou pa janm fon vwayaj, men kounya la, m ale tande, ban m kite sa pou wikenn nan, m ale, m renmen nou anpil. Ban renmen sa, m ale. M wè nonm de pye goch la ap kriye wi, m tande yo vòlè machin Bòs Ben. Mesye, Bòs Ben nan ranse anpil, m pa t ap site non misye non mesye. Antouka, kòm m ap rilaks. Bòs Ben pa janm gon machin ki sou non l, mache prete machin moun, Bòs Ben di yo vòlè machin li. Antouka. Antouka man, se pa ri m ta ri non papa. M wè Toro a fon videyo, oh sorry guys m leve, yo vòlè, yo vòlè machin mwen. Yo vòlè machin. Se yon nèg, nèg la pa janm gon machin ki pou li. Nèg la mache prete afè moun ap fè djòlè di e pou li. Kounye a vye bòs menm de pye goch di yo vòlè machin. Mesye m ap kite. Mesye kote Facebook sa menm. M regrèt, m regrèt m pa fè show. M regrèt m pa fè show weekend nan menm. M regrèt m pa fè show weekend nan menm. Kounye a vye bòs menm de pye goch. Mache prete rad, mache prete machin moun. Kounye a vòlè a di w wi, yo vòlè machin li, li pa, bon ok Bòs Ben, kote w jwenn machin sa? Mesye, mesye nèg yo ranse, nèg isi, nèg isi ranse anpil wi mesye. Nèg isi ranse anpil wi mesye. E pa ri, e pa ri m ta ri non mesye. E pa ri m ta ri non mesye. Ou vin bò lyon an?